rèd la, wi. Adje, kote w soti Miami? Oh shit. Byen pase, wi, Zo. Manzè damou, wi. Kaka voye. Yo, mesye. Konnen m bagay nan baz la, man. Yo, kote JL, mesye? An palan de sa, vre, m ba misye, bro. Malè sa, pou ka file fanm nan lari a la, lè konsa la, wi. Vye vakabon sa yo. Oh, mesye, nou la, wi. Oh, ski, kòman w ye? Ou la sou mwen. Ou la sou mwen, ski. Yo, kòman w ye? On nèg ki sot gate sanm la, man. Yo, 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 wè, wè, ah, sa pa twò enteresan. Ah, monchè. Monchè, sa w konnen k pase, nèg. On nèg ki vin ak on vye sijè, bay, ban m esplike w. Bilou, si pa egzanp, tankou, m te ka di w on nèg gen madanm, on nèg gen madanm a lakay, ou wè sa m di w lan? Epi, w ale lakay fanm sa, w ale lakay nèg la, w al koupe fanm nan lakay nèg la, bòs. Menm moman, epi nèg la debake sou ou, ak 4 lòt gwo nèg ankò. Misye di konsa, se swa li tiye w, osnon li bat lapwèt pou bwè spèm nan, sa w fè? Adje. Kesyon dwòl. Ah, monchè, vye kesyon, wi, nèg. Vye kesyon, misye ap poze. Vye kesyon, wi, nèg. Ah, monchè, pa vye kesyon. Di m, di m sa w fè. Bay pou di anba raje. Antoulèka, nan sa w di a, bòs, m pa t ap fè youn nan yo, non. Ah, ou t ap chwazi mouri. T ap chwazi mouri. E ou menm? E ou menm, daprè ou menm, kisa w t ap fè? Ah, monchè, mwen, m te ka di w nan moman sa, m te ka konnen m p ap mouri. Ou p ap mouri. Ok, kisa w ap fè? M p ap mouri. Ou p ap mouri, kisa w ap fè? Men se yon nan w ap fè kanmenm, wi. Se yon nan w ap fè. Yo, mwen se nan m p ap mouri. Ok, m konprann. M konprann. Ah, nou serye, nèg? Ou p ap mouri vre, nèg? Mouri. Ok. M t ap mouri, wi, nèg. Nan gazo, mouri. Mwen, m dakò ak misye, mwen t ap mouri. Ok, e si. Pou yon gason pran gwo berejèn lage nan bèk ou konsa, ah monchè. Bon m ba misye yon tou, bon m ba misye yon tou, misye sot ban m yon. Gade, e si sa vle di tou, yon kadejakè ta rantre lakay ou, li jwenn ou ak manman w, avè sè w, li di konsa w ap chwazi yonn nan yo pou koupe. Sou sa w ap pran bal, kisa w ap fè? Sa se pwòp manman w ak sè w wi. Monchè, m pa kache w di granmoun. Ou wè sè a, m t ap plen mouda ak bwa. Ah, monchè. Wè, menm bagay mouri pou li. Sè a mouri anba kò. Sè a te biche, li fè mwen 4. Ah, yo, misye gen kè. Ah, ou gen kè. Ou gen pwòp son men, pwòp mete peni nan janm sè w. W ap fè chika sista, sista. Ou ta voye, ou ta ka voye. Komik, komik. Bon, ou di sa pou di a, si t ap ka voye. Èske w t ap bwè ka kanpe menm? Kòman fè pa kanpe a? Lanmò, mesye! An fè se lanmò m ye la, wi bòs. Yo, m pa t ap fè sa non, Zo. Se swen nan mouda w. M t ap fòse kanpe. Yo, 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 misye dwòl wi men. Gade, komik. E si pa egzanp, ou sou kabann ansanm yon fanm bay sa yo, epi w ap fè lanmou, karese, epi se menm moman. E ou santi w men nan dèyè w. Pa ri mesye. Yo. Pa ri menm. Pa ka pa ri. Bon blag w ap bay monchè. E ou santi w men nan dèyè w. Epi sa ye men a fanm nan ki nan dèyè w epi di cheri, m anvi ba w dwèt. E ou menm kisa w t ap fè? Bon, bon, m pa kache di w. Bon, m pa kache di w. Gen manzè yon madivin li ye. Ben, malè wi. Manzè ap ban m dwèt la. M ap kouri, l ap kouri, m fwa, m fwa. Ki derespektan sa ban m dwèt. Yo, ban m di w. Mwen, ban m poze yon kesyon. Si pandan w ap mache ak manman w, yon egzanp, men yon kote ki pa twò gen anpil moun. Yon vòlè bat rale zam sou ou. Vòlè a di swa fouye bouda w, ou swa tiye manman w. E manman w se san w ye, a di pa ka manke manman w nan vi w. Si manman w mouri tou, se ou k mouri tou. Vòlè a di swa fouye dèyè w, ou swa i tiye manman w. Si swa fouye mouda m, ou swa tiye manman w. Monchè, m pa kache di w granmoun. Yo pran sa la m pap mouri, m konnen m pap mouri. A di mwen, l ap fouye bouda w. Monchè. Monchè, monchè. Gade mesye, mesye. Malèz, sa li malèz. A monchè, malèz m avè nou mesye. Alèz. Manman. Se ou, ou pa t ap vle bay repons lan, tande. Mwen m pa t ap aksepte nèg la fouye bouda m non papa. A monchè, apre mwen dan ma sere monchè. Oh, monchè, apre mwen dan ma sere. Yo, wè misye men. Nan baz la misye pouse men, misye gen kran wi men. Ok. Fò m kòmanse veye m avè w. Yon lòt ankò. Si w gen panse sa monchè, yon jou ou ka Yon lòt ankò. Sa vle di ke yo rale zam sou ou. Yo di konsa ke yo ap ba w 200 dola ameriken pou w manje kaka, oswa si w pa manje tou y ap tiye w. M manje kaka, si m pa manje, kòman si m manje kaka? Non monchè. Li pa ka fè yon bagay konsa, monchè. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Sa vle di, si w pa manje kaka, si w pa manje l, y ap tiye w. Si m pa manje kaka, y ap tiye m. Kòman? Si w pa fè nan sa misye di w la. M manke konprann li byen. Ok, men nan ki sans m di w? Sa vle di, yo ofri w yon lajan. Nan lajan yo ofri w la, yo mete yon pla kaka devan w. Pla kaka nan yon asyèt ak tout kiyè pou manje. Yo di w konsa ke. Yo di m konsa. Gen de chwa. Se swa m pran kaka pou manje. Osinon, yo ban m yon bal nan tèt. Osinon, m te ka di w, m pran lajan. Ou pran lajan. M pran lajan, monchè. Non, lajan. Lajan se si w manje kaka. Si w manje kaka, wi. Si w manje kaka. Lè w manje kaka, y ap ba w lajan, wi. Ey, monchè, kòman di wi mesye. On fè danje, wi frè. Wè jèn sa, se yon son boukan nan peyi. Nan sans sa, monchè, ok, ou pa mouri nan fim menm, sa vle di ke, kisa w t ap fè? Ou genlè a chinwa, chinwa ki manje kaka sa yo. Chinwa k ap fè tout sa yo. Mesye mouri. Ki desizyon, ki desizyon menm? Ki desizyon? Mesye, m kite vi sa la, mesye. Kraze lanmò a, li p ap vini non frè. Ah monchè, bay dirèk. M pa pran lanmò a monchè. Ah m deja konnen. Sa w ap fè? Ou manje kaka. Ah bon, m pran lavman. Ah monchè, ou manje kaka. Genlè m ap wè bon manje kaka mwen. Ou gen lajan, yo e pale de sa. Se lajan. Genlè men bon milyon la m fò manje ou pa t ka. Pale, e ou tou djòkè. Si pa egzanp, ou gon, m te ka di ou gon ti fanm ansanm avè l, tande? Epi, wè koupe fanm nan lakay papa l. Se menm moman papa debake sou ou. Ou wè sa m di w la, papa di ap koupe tèt ou osinon pou l fouye mouda w ak bwa. W ap fè. Misye. Monchè, m t ap jwenn yon jan m sove. Ah monchè. M t ap pete pòt la monchè. M t ap pete pòt la, m ale. M t ap pete pòt la monchè. Menm si w fè lèt m ale. Tande. Se pa bon boulèt djòkè. Pip! Monchè, dayè m gade sinema, m gade sinema. M wè sa djòkè yo konn fè tou. M ka eseye fè youn tou wi. Ah monchè. M ka eseye, m ka eseye fè yon bagay bon tou wi. Reziye w, reziye w bay rezilta monchè. M pa kache di m p ap mouri. Si nan e pete pòt, on bal nan tèt vre djòkè. Nan kraze m p ap mouri. Men misye di se koulin. Misye di se koulin. On koulin? Nan kraze m p ap mouri. W ap mouri? Mouri. Men monchè ta fè m di w mwen bòs. Fò m pran, fò m pran pwen pou m pa pèse. Ni pou m pa pran ti bagay koulin sa. Bon, bon, ou pa t panse sou Non monchè, mwen depi davans. Wè depi jèn m ap tou fè yon fwa. Poze monchè. M ap tou mete m sou mwen. Si sa rive. Poze monchè. M tou mete m sou mwen monchè. M ap tou fè yon fwa. M ap tou mete sou mwen. Ou pa t konnen sou bagay konsa t ap rive. Enben sa menm, pandan w di m sa la, m ap tou pran sa sa. M ap tou mete sou mwen. Pou si papa kwaze avè m, m ap kanpe dan devan papa gwo bra m. M ap gade papa, m di papa ban m kout koulin nan. Yo, ban m di w yon bagay. M ap koute w wi. Gen lè di ou fin marye ansanm ak madanm ou. Epi yon jou ou deside ou wè bon ti plezi sou chaloup epi manman w di an ban akonpanye w. La nou nan fon lanmè. Epi madanm ou gwo vant. Wi, m ap koute w. Kounye a nou vin nan pozisyon gen tan vin pa bon epi lanmè a move. Epi chaloup la vin koule. Ou vin nan pozisyon pou sove madanm ou oubyen manman w. Kiyès nan ou t ap sove? M vin nan pozisyon m sove kiyès? Madanm ou oubyen manman w. Monchè, manman m ap sove monchè. Adje. Ah monchè, manman m ap sove. Manman w. Wi monchè. Ou tiye de moun wi. De moun ou tiye. Se pa mwen k ap tiye w non. Se youn nan yo m ap sove. M sove w. Ou chwazi manman w. M chwazi sove manman m. E ou menm? M t ap sove madanm mwen. Kiyès ki te fè m? Kiyès ki te fè m? Manman w. Wi, manman w te fè w. Men m t ap sove madanm mwen. M ap pran lòt fanm. Ou menm poukisa m t ap sove madanm mwen? M ap pran lòt fanm. Se pou w t ap sove madanm ou. Tande mesye. Ou konnen se 24 è moun pran tan pi mouri nan anba dlo a. E si yon mari t ap pase epi se menm tè sa, li wè manman l epi vin sove l. Nan pa egzanp, w ap kraze nan yon machin la ou vin kraze ak manman w. Non, tande sa w di a byen, ou di m konsa, si m jwenn okazyon, m te ka di w pou m sove manman osinon fanm ansent lan. Wi, tou gwo vant. Ah monchè, m ap sove manman. Manman m ap sove. Mwen manman m ap sove paske m pa ka gen de manman, m ka gen de madanm. Mezanmi. Pa p janm gen de manman. Ap toujou gen manman bouzen. Ap toujou gen bouzen nan lari a. Se pou timoun nan, pou fòs nèg k ap jete piti. Tande kaka. Pou fòs nèg k ap jete piti. Sa ou may madanm ay yon move zòm. Bon, m poze nou kesyon. Bon, m poze nou kesyon. M ap fè lòt timoun. Si nou ta va fin kore yon fanm, apre sa, lè nou fin kore fanm nan, fanm nan di nou gen sida. A di si gen sida, e di nou pran sida tou. Apre yon ti tan, nou fin kòmanse fè remake nou santi kèk bagay nou pa twò nòmal, lè n al lopital, yo di nou gen sida. Kisa n ap fè nan ka sa? Èske n ap mache simaye sida ba tout moun oswa èske n ap rete nan lanmò? Monchè, m ap pwoteje, m ap mete kapòt pou pwoteje. Woy, ou pa konprann. W ap pataje? E ou menm, kisa w t ap fè tou? Bon, mwen m p ap pataje, m pa ka kraze fè m jak lòt moun nan, wè sa m gen la. M ap mete kapòt, wè bagay la, m ap mete kapòt. Mwen m ap poze, m se yon moun ki te ban m li, fò m pataje. Mwen pa Bluetooth m ta voye. Pa Bluetooth, pa Zender. Bluetooth, pa Zender, m ta voye ba gri, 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 gri. Fò m pataje. Mechan nou ye, vakabon. Non, non, fò m pataje plezi. Bon, e moun nan ki te gen lan, li te konnen. Enben li te konnen. Se sa. Enben ou pa ka reflechi menm jan avè l, non. Ok, m konprann sa w di a, se vre di. Men, e si m jwenn yon fòk san kapòt? Yon jou m pa jwenn kapòt. E si w rive nan yon chanm, yon egzanp, ou nan yon chanm ou sèl, ou pa pòt fèmen tout bagay, gon lyon anndan. Sa w ap fè? Kouman gon lyon anndan? Ou sèl epi gon lyon anndan. Ou toutouni epi gon lyon anndan. Sa w ap fè? Kòman sa m ap fè a? Kisa w ap fè? Kote lyon sa t ap pase pou vini an menm? Ah, lyon anndan yon chanm. Yo fèmen w nan anndan yon chanm ak yon lyon. Ok, nan sipozisyon misye di. Yo fèmen w nan yon chanm ak yon lyon. Ou toutouni. Pòt fèmen, sa w ap fè? Sa m ap fè? M ap chache fason pou m sove, monchè. Nan ki fason w ap sove? Ki fason? Ou pi rapid pase yo. Ou pi rapid pase yo. Ah, monchè. Ou sou se sa m santi. M ap chache yon fason. Wè sa m di w la? M ap chache yon fason pou m tanpere lyon an.